Men zen an! Men zen an! Et bonjour à tous, à toutes. Donk, laprès ekrit, televize, laprès an liy. Donk, avant même de commencer cette conférence de presse ce matin, donc, on va observer une minute de recueillement en mémoire de notre confrère bien-aimé disparu, Maître Fritz Gérald Chérizier, l'ex-substitut du commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince, qui a été lâchement assassiné semaine dernière par des bandits sans foi ni loi, des énergumènes. Mèsi. N ap fè konferans de près sa a. Mèt Jean te gentan fin prezante nou. Excusez-moi. Gen otorite ki sou panèl la avèk nou. Nou gen komisè gouvènman, nou gen sekretè deta sekirite piblik, nou gen enspektè jeneral Frantz Themelus ki bò kote dwat nou la. E rezon konferans de près la maten an, jisteman se pou nou pale kesyon de tè, kay, e sa nou rele je dirais, bagay sa a, li soti pou l atake fondman Leta menm. Kesyon de kay, kesyon de tè. Se yon bagay o nivo de ministè de la jistis nou pran trè o serye. Ou pa konn ki lè w gen tè, ki lè w pa gen tè. Anpil fwa, moun yo achte tè yo, yon lòt moun moute sou li. Ou gen kay ou, yon ti tan pandan w pa la, de moun deside moute sou nan espas la. Donk nou kwè ke se entolerab sitiyasyon sa a. Et je crois que l'inacceptable ne peut pas être défendu. E nou pral lanse yon koukoury dèyè moun sa yo, nèg k ap vòlè tè, k ap vòlè kay, pou n di yo halte la. Nou pa ka tolere jan de plezantri, de movè gou sa a kontinye ap fèt, ki etann nan tout peyi Dayiti. Lè, selon ankèt nou, moun k ap vòlè tè, k ap vòlè kay moun tou, gon ramifikasyon avèk mesye k ap fè kidnapin yo. Lè kidnapin nan bese, y al nan tè. W ap konstate la a, kounye a se pawòl sa nèt k ap pale nan tout peyi a. Paske kidnapin nan yon jan bese, nou frennen l, kounye a y al nan tè. Y al vòlè tè moun. Kesyon de dwòg la yon ti jan diminye tou, y al nan tè. Donk, lè kidnapin nan gen tandans moute, yo kite tè a al kidnape moun. Donk, gon ramifikasyon ant 2 gwoup sa yo. Alò, nou enstwi tout komisè gouvènman nou yo nan 18 jiridiksyon k anndan peyi a, e de konsè avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, pou n trake mesye sa yo, mesye dam sa yo, gen fi k ladan l tou, jiska dènye retranchman yo. M twouve ke se pa nòmal, lwa peyi a, li garanti tout pwopriyete prive. Konstitisyon 1987 la, li pwoteje e garanti tout pwopriyete prive. Donk, youn nan gwoup moun ki viktim plis de bagay vòlè tè, vòlè kay sa, se sitou moun k ap viv nan dyaspora yo. Se de moun ki de fè sakrifis de du labeur pou y achte yon ti kay oubyen yon ti tè, epi lè l pran nouvèl andeyò peyi a, yo vòlè l. Donk, vin nan tribinal, yon dilatwa à n'en plus finir. E n ap di moun yo, tout moun ki viktim de vòlè tè, vòlè kay pou yo pote plent. E gon brisif ki anndan ministè a tou, e pou yo pote plent, e atravè 18 jiridiksyon, pakè anndan peyi an, e pou n fè moun sa yo ret lan wòl yo, nou twouve ke sitiyasyon sa a, li dire twòp, e nou pa ka tolere jan de konpòtman sa anndan sosyete a. E pou se fè, gen 2 nimewo telefòn n ap bay, sitou moun ki nan dyaspora yo. Lè n di sitou, sa vle di ke moun ki viktim tou, o nivo de lokal, kapab itilize l. 47 06 73 90, 47 06 73 90, 31 94 11 66, 31 94 11 66. Se de moun nou konnen ki viktim nan kesyon de tè, kesyon de kay sa a, bagay la rive twò lwen. E fòk Leta di, fòk Leta mete yon fren nan bagay sa a, e de fèt, kòm reprezantan Leta, minis jistis e sekirite piblik, nou kwè ke bagay sa a vin met peyi a an danje, e gon bann moun wè yo kidnape, se de moun, se de konfli teryen yo ye, ki pa, ki pa veritableman yon kidnapin nan se sans, kòmsi m ta di w, se de moun k ap chèche ranson vre, men an reyalite yo fè l, se de moun ki nan konfli teryen. Alò selon ankèt pa nou. E nou tande ke gen de òganizasyon k ap atake Leta, kòmsi ta gen ramifikasyon avèk gang. Menm òganizasyon sa yo, sèten ladan yo, lè w soti pou met men sou malandren sa yo, se yo ankò k ap defann li. Donk m vle peyi an konprann amalgam, matrakay medyatik k ap fèt contre le gouvernement. Si ta gon bagay konsa, mwen menm, votre serviteur, m pa t ap la. Paske gang, m pa gen anyen pou m wè avè yo ni de prè, ni de lwen, ni de trè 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 lwen. Kòm avoka, m pa t janm defann yo. Pa gen youn k ap pèmèt rele m nan telefòn pou di se yon ansyen kliyan w. M pa gen rapò a moun sa yo. Ni vòlè tè, ni kidnapè, ni bandi, ni gang. Gang lan kèlkeswa kote l soti, koulè l, gwosè l, wotè l, n ap atake l, n ap frape l. Nou pa nan gang ak pèsòn. E n pa nan vòlè avèk pèsòn tou. Nou klè. Donk, moun yo kreye yon amalgam, y ap fè divèsyon, y ap fè mansonj pou yo di ke n ap sipòte malandren vagabon. E yo konnen byen se pa vrè, se fo. Yo k ap fè afè yo, epi y ap akize lòt moun. Paske si efektivman moun k ap atake le pouvwa fè konprann n ap sipòte delenkan sa yo, anben, a pli fòt rezon, lè n di n ap mache pran yo, se sipòte ta dwe sipòte nou. E Dye ta di anfen, Leta kòmanse reveye li, an nou eseye sipòte strikti sa a, patikilyèman CSPN nan, k ap trake malandren sa yo, epi pou wè ki bò l a mennen nou. Enben, se pa sa yo di. Chak fwa w soti pou frape delenkan yo, yo kanpe anfas ou. Y ap defann yo. Yo di w pral fè masak. Kounye a la, yo di w se gouvènman k ap sipòte l. M twouve se vrèman malonèt. E m swete ke popilasyon pran ak de sa, paske granmoun gon bagay di w sòt gen je. Menm si moun nan pa ka fè yon refleksyon o second degré, men omwen l konprann. Tout moun Bondye kreye yo a gwo bon sans ou. E m swete peyi a, moun yo a reflechi a wè kiyès k ap defann malandren, kriminèl sa yo k ap fè sosyete a kriye, oubyen si se nou menm. Ki sans sa ta ka genyen? Pou yon nonm ta kapab gen yon pouvwa ap dirije pou ap sipòte delenkan. Ò delenkan sa yo menm se yo k mete sosyete a lan sitiyasyon kote manman ak papa pitit k ap kriye. Alò, moun yo bezwen regle bagay pèsonèl yo, y ap kreye dè divèsyon politik, y ap kraponnen w, y ap fè mansonj, y ap itilize de tout atifis pou yo fè w konprann kòmsi se yo k ap sipòte delenkan. Tandike se yo menm menm k ap fè l. Paske si w di ke ou p ap sipòte delenkan, Poukisa w kanpe anfas nou, alòske w vle trake yo? Mwen, m pa gen anyen pou m ba moun sa yo. M pa bezwen yo, m pa bezwen tiye pèsòn moun, m pa gen enmi pèsonèl, sèlman m vin fè yon travay ke m di kòm sitwayen, fè peyi an fè anpil mwen pou m rive la. Nou pa ka tolere manman ak pitit kontinye k ap kriye. M gen timoun tou. M pa ta bezwen, se lè piman an frape lan je m m konprann sa. Paske Ayisyen parèy nou souvan, laplipa ladan yo, lè piman an lan je kodenn, lan je poul, yo pa konprann. Se lè yo viktim y ap konprann. Mwen m pa t ben viktim pou m te konprann sa dirèkteman. De tout fason m viktim. Nou gen komisè gouvènman nou la k tonbe. Sibtiti Mèt Cherizier. Nou viktim. Men m ap pale w de manyè dirèk. M pa t bezwen sa rive. M konprann doulè manman, papa k ap kriye ke dlo pa janm sot lan je yo. E sa k fè yo jan de malandren sa yo, e n pa vle wè yo ditou, e n pa gen okenn fòm de demagoji avèk sanzave sa yo. Donk sa vle di m twouve se malonèt lè de òganizasyon ap pwente di dwa pou n t ap sipòte de malandren. Pa gen sa pyès, e n ap kontinye trake yo, nou p ap pran presyon nan men pèsòn, n ap fè travay nou, paske nou gen avantaj sou yo, nou pa nan vòlè avèk pèsòn. Nou klè, men pwòp, jan n toujou di, pòch sèn. De gre ou de fòs. Kèlkeswa jan l ye a. Kèlkeswa jan l ye a. Nou mentni l kanpe dèyè l. Menm jou sa a tou, Babekyou bay konferans pa l, kote l ap plase twoup li yo. E kòm de fèt, dimanch lan, Babekyou monte Gran Ravin, y al fè yon kowalisyon avèk sa yo rele Jenès e Famiy. E èske lapolis pa t okouran? E èske lapolis pa rekonèt Babekyou ki fè li rive pase tout zòn sa yo avèk tout lòt chèf gang yo pou yo rive Gran Ravin san ke lapolis li pa pete yon peta jis pou ta mete moun sa yo hors de route? Mèsi. Èske nan sans sa a, responsab dwa moun yo, yo ba yon ti kras genyen rezon pa rapò avèk kesyon divèsyon? Mèsi. Mesye le ministre. E m fè dwe ke m pa ka reponn kesyon egzakteman pou lapolis, menm si ke nou kwafe enstitisyon ki rele lapolis la, m pa ka reponn kesyon pou li. Sa m kapab di w, jan de moun sa yo k ap fè sosyete a soufri, gon yon jou, peyi a gen pou l pran souf anba jan de malandren sa yo. Paske pa gen anyen k cho k pa frèt. Bon, natirèlman, le ministè de la justice, se pa nou ki jij lan. E sa pou nou fè deja, kòm jistis, polis, e yo pwosede a larestasyon de mesye Emmanuel Constant. Donk le dosye suit son cours. Bien, Radio Èske gen yon ranfò ki fèt sou, paske se jiridiksyon Gonayiv ki te jije an 2005, èske y ap fè yon ranfò sou jistis, paske nou konnen gen E je crois que yo gen pou yo defere mesye Emmanuel Constant o nivo de vil de Gonayiv, kote pwosè a te fèt la, e an atandan ke lajistis pwononse dènye mo l sou li. Mèsi. Radio Zenith FM. Bonjou, mwen se Dimanche Robinson, m ap travay pou Radio Télé Zenith. Minis, nou sot tande w la relijyezman, men m panse ke ou menm ta sanble ke w ti nan yon ti jan nan ilizyon. Poukisa? Se paske dimanch lan, paske ou menm ou te fè yon konferans de près, jan konfrè a nou sot di l la, la fwa dènyè, kote te di Babekyou te mèt antre nan vant manman l, fòk lapolis pran l kote l mennen l bay lajistis. E mentenan, nan menm jou a tou, nou te wè ke li menm li t ap fè yon deklarasyon kote ke li t ap ofisyèlman lanse Jenèf an fanmi e alye. E mentenan, dimanch pase a, dimanch sa a la, li sòti nan baz li Dèlma 6, li moute Gran Ravin nan twazyèm sikonskripsyon an, li pwomennen li avèk tout twoup li. Apa de sa genyen tou, kòm ou di ke moun sa yo pa an konivans avèk pouvwa, piske te genyen materyèl MTPTC nan menm moman k t ap fè netwayaj pou mesye sa yo sòti twazyèm, katriyèm avni moute Gran Ravin. Ou menm, ki pozisyon w pa rapò avèk kesyon Jenèf la? Mèsi, Mesye le Ministre. Pozisyon m klè. Je n'ai rien à voir ni de près ni de très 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 loin avec des bandits. Attendez. Nous sommes membres du pouvoir. Attention. Nous sommes membres du pouvoir, nou pa gen anyen pou nou wè avèk jan de énergumène sa yo. Anyen, absoliman. E sa m ka di w, jou fèy la tonbe nan dlo, pa jou l pouri. Barbecue ap ka lekòl, gon jou sa ap sispann. E sa m ka di w. Donk, se de moun yo fè sosyete anpil tò, de gang, de vagabon. Donk, moun sa yo, to ou ta, peyi a ap esoufle anba de jan de vagabon sa yo. E n pa gen anyen pou nou avèk moun sa yo. Se de amalgam y ap kreye. Kòman se de moun k ap fè sosyete a kriye pou n ta de konivans avèk moun sa yo? Sa sa vle di sa? Ki sans sa gen? Ou wè la lojik? Moun sa sa itil sosyete a? Se de ravèt, se mayengwen, sa itil peyi a? Anyen. Se moun y ap fè kriye. Donk nou pa gen anyen pou nou avèk jan de moun sa yo. Mèsi. Radio Métropole. Mèsi, bonjou. Eloge Duvant, Radio Métropole. Mesye minis, gen moun ki wè G9 la on menas. Gen lòt tou ki wè l, kòmsi m ta di w, on demach ki vize a ranfòse gangsterizasyon nan nivo geto yo patikilyèman. Nan nivo pouvwa a, kòman nou wè G9 la? Tonton Konstan, genyen anpil. Kite m reponn premye sa. An m te poze tout an sèl kou. Kite m reponn premye sa. M panse ke gen de zanmi laprès ki pral wè se paske mesye yo trake, yo pè, ki fè ap eseye òganize yo. Yo pran pòz kòmsi m ta di w y ap depoze lèzam, y ap fè lapè. Paske depi m vin la, m pa jwe avè yo. E yo konnen m ap rapousuiv yo menm nan pòt lanfè a, vagabon sa yo. Donk, yo pè. Y ap eseye òganize yo, pran pòz, yo depoze lèzam, kòmsi pou yo kapab kreye divèsyon bò kote yo. Epi kou, kòmsi m ta relache pou yo remoute tèren ankò. Se konsa l ye. Se pè nèg yo pè. E m te di nan diskou pa m nan, la peur va changer de camp et la peur doit changer de camp. Pa bliye m te di sa. Se pè yo kòmanse pè. Se konsa pou n pran l. Se pa kesyon kòmsi se moun y ap sipòte. Se pa sa l ye. Se pè yo pè. E n ap pran yo kanmenm. Sa ka pran ti tan. M konprann sa. Paske les mauvaises choses ont la vie dure. Les mauvaises pratiques ont la vie dure. Men tôt ou tard, ils paieront ça très cher. Bien, ce deuxième volet de la question, pour terminer. Alò, Constant, genyen deba k ap fèt sou pouswit li. Èske jodi a gen matyè a pouswit Toto Constant, piske m kwè yo preskripsyon e bon, epi pou komisè gouvènman an, si m pa twonpe m, m kwè ke te gen yon rankont avèk majistra yo, e sa ki te sòti e ki sa ki gen kòm swivi. Mèsi. M poko ka pale de preskripsyon pou Toto, m poko gen dosye a nan men m, paske se ministè de la jistis, nou pa jere, nou pa jij de dosye a. Sa sèlman m ka di w ke dosye a ap swiv kou li, li pral Gonayiv pou n konn kilè desizyon arè kou de kasasyon an soti, se yon desizyon soti pa kontimas, e answit yo ta pale. Ta gon desizyon ki ta kase an 2007, men nou poko genyen dosye sa a, men avan lontan ke laprès ap konnen egzakteman sa k ap fèt nan dosye a. Men sa sèlman n ka di w, jiskaprezan travay pa nou n fè l, Toto Constant vini, otomatikman lapolis apreyande l, li nan dcpj. Te gon volè pou komisè di gouvènman an, non? Se sa? Wi, wi, rankont avèk majistra yo. Nan ki nivo nou ye? Bon, se CSPJ, m nan kontra CSPJ, donk li gen pou l chita avèk majistra yo. Donk CSPJ ap kominike nou nan yon tan k pa two lwen, paske se yè rankont lan te fèt. Byen, de twa kesyon sou kesyon tit de pwopriyete, kesyon konfli teryen, moun k ap atake pwopriyete moun, silvouplè. Byen. E pè yo pè. Pou sa w al tire sou mwen lè m ap pase lòt bò a? Yo te ka fè l tou, yo te ka mande sa tou, se la m pa janm deplase. E la m toujou ye, m nan blokis mwen a tout moun. E pè yo pè. Si yo gen grenn konsa, yo pa atake m sou wout la. Ou konprann? Donk se pè yo pè. Sa w wè m di w la la, se sa l ye. Se lapè, non. M vle moutre w, kesyon gang pa ka bay lapè nan yon peyi. Se Leta ki dwe met sekirite, li dwe met lapè. Gang, se de vagabon, monchè, k ap ranse. Sa vle di pou al met lapè. Se Leta lan tout sosyete ki met lapè. Sa vle di de gang. Non, se pa kesyon pi fò. Pa okipe yo. Gen de bagay te dwe fèt ki pa t fèt dan le tan, men pandan m vin la, sansè a tounen la. L ap met lòd la. Oke? Avan, te gen twòp dezòd la. Ou konnen, lè w lekòl, timoun ap fè dezòd, pa t gen sansè. Men lè sansè a vini, ou wè lòd kòmanse retabli. Bon, e nou fè echanj denfòmasyon. E m panse ke gon bon amoni. E lè gen enfòmasyon l ban nou, epi nou reyaji rapidman sou yo. Men, nou mèt pran ti pasyans tou piti, jan de moun sa yo, nou gen pou n frennen yo. Paske pa gen okenn sosyete ka fonksyone pou gang, pou vagabon, konprann ka vin fè lalwa, ka mete moun de byen an dewout. E avan ou te wè nèg yo te pi gen plis zèl, e menas yo t ap fè Leta, pa bliye sa. Se kounye a la, bagay la kòmanse vire. Yo pran pòz, y ap fè lapè, eksetera. Enben, trè byento, ou pral wè sa k pral pase. De kesyon otou dè pwoblèm lye a la.